Kounye a pete kenbe w pete. Kounye a m pa dèm nan wout lan, gaz soti. Menm li menm tou yon gaz te gen dwa soti. Epi apre sa, pandan m ap pase nan yon wout, m fon yon gaz soti nan dèyè Mistè Figou la, li di konsa, a tout mwen di sè a eskize, li di konsa se eswe m fè m fè gaz la sou sè a. Li voye manda ban mwen. Li di m pete sou li. Li voye manda pou Li voye manda ban mwen, m al jije avè l pou sa sèlman. M pa gen anyen a Lan wout la oubyen lakay la ou te ale ou pete sou li a? Nan wout la m ap pase. Nan wout piblik. Sè l la te la? Sè l la ap pase tou. Nou toulède ap pase nan yon bò wout. Kounye a w pete? M pete. Kounye a li di konsa se. Kounye a li di m konsa eswe m fè m pete sou sè l la. Kòman m fè wè sè l la m pete? Pou sa l voye manda ba ou a? Pou sa sèlman l voye manda ban mwen. Epi m ale m al jije. Jij la di ou konnen madanm si se anyen ou pa gen pou fè, al chache yon travay pou fè. Ou pa wè medam sa yo chak. Woy, kote boutèy piman? Nou pat vle mouri pou peyi n, men kounye a n pral mouri pou peyi. Menm im nasyonal li n pa konnen. Antouka, Grenadye, alason. Spa! Putain! Sa wont, sa wont wi. Yo mec! Tu viens oui ou non? Là maintenant tu m'oxydes oui? Je le touille oui? Ça va, mec? Tu sais bien que ça ne va pas. Imagine-toi, tu as fêlé mes crânes. À cause de toi, j'ai perdu ma mémoire. J'ai même oublié ton nom. Comment tu t'appelles? Jeff Oka. Jeff Oka? Berk. Ce nom est vraiment dégueulasse. Écoute, mec, je suis grand. La prochaine fois, ne répète plus jamais imagine-toi pour moi. Tu pourrais imaginer 2000, 3000, 4000 et 1 million s'il le faut. Ok? À cause de moi, tu as perdu ta mémoire. Tu pourrais avaler une jambe ou une carte mémoire ou une laptop. Ok? Yo, man, talk to me nice. Talk to me fucking nice, nigga. Talk to you nice? Mais t'es pas nice, sale fils de pute. Elle est où ma femme? Elle est où ma femme? Elle est où ma petite copine? Arab, ramène-la. Papi! Mon amour, comment tu vas? Qu'est-ce que t'as ton père? Toi, t'es qui toi, mec? Je suis pas père de toi, mec! Yo, man, tout ça pour un putain de nourriture, man. Tout ça pour un putain de nourriture? Non, c'est pas une simple nourriture. Il s'agit de diri, sauce pois, légumes, viande bœuf. Il y avait pas de bœuf, mec. Tu mens. Je te jure. Il y avait quoi? Il y avait que du cabri. Oh! Et c'était délicieux! Mon viande préférée. Je m'en fous! Réglons ça comme des hommes. Si tu le veux, mec! Yo, Tchélé, arrête! Non, c'est pas Tchélé. C'est Lazare, le revenant. Oh Jeff, encore une fois, tu m'as réussi. Ey, bote! Baz, sa w genyen? Nou pa vle wè diri san pay nou menm? Chak m rele w toujou gon stil w ap fè, sa ki pase menm? M pa gen dwa renmen w? Oh. M pa gen dwa renmen w? Kòman w renmen m nan? Men wè m di sa, m pa nan bagay relasyon avèk pèsòn. Nou menm depi yo ansanm avè nou e kè moun n ap brize, n pa bay moun valè, men m di sa wè, m kanpe dan. Men me papa dòk m retire kè met motè, m pa nan bagay renmen avèk pèsòn la nan moman. Lè fini w ap vin di w renmen m, kiyès ou ye? Pale m de ou. Kiyès ou ye? Non pa m se HBB. Mwen fini etid klasik mwen deja. Donk pou le moman m ap aprann yon bagay. Papa m mouri. Papa w mouri ou bezwen gason? Manman m la toujou e se yon gwo machann manje l ye nan zòn. Sa w di manman w ye? Machann manje. Ah cheri gad jan, gad jan jodi a, gad jan w konvenk mwen jodi a. Enben cheri nou renmen. M renmen w wi. Kolangèt. Nou renmen! Nou renmen! Enben cheri, n ap tou al kot manman w lan. Ann al fè yon rive wè manman w. Misye, e la misye toujou vin manje. E dat sa m poko wèl frè, nèg ou a nan syèl lap soti frè. Yo, envite m nan yon kou lontan sa frè m gen lòt kou m al jere frè. Talè, wè mesye, banm di nou, banm di nou. Wè lè m jwenn misye, mesye, tonnè kraze m ap fout nou sèl kout bwa bò tèt. Nan ki machin nèg la ye? Talè, men misye, men misye, men misye. Lage frè. Yo, yo, yo bèl jwè. Yo, bay, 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 bay tout sa k sou ou. Bay sa, bay. Yo bay telefòn nan papa. De ou menm kisa, de ki lakyèl ou menm? Sa k genyen menm? Pa gen anyen nan machin nan? An di bay tout sa k sou ou, mwen vin di ou menm. Bay, bay, bay kòb nan tenis la. Mesye! Mesye nou mouri! Wood boy! Oh! Kòk! Olivier. Ak gen la bòdè pa m. M panse w pa pral nan lanmè a ankò, papa. Oh! Pa ale patnè, chalè nan bouda m baz m pral nan lanmè a menn. Sa w konnen menn? Mwen menm mwen wè ti grapè la menn, m ap plede ekri l pou lè n ale l ap fè tenten monchè. E kouman m di l ekip kaka la menn? M di mesye pa vle m fè m kaka konsa ankò. A di te betiz sa la. Grapyay? Wi. Ou anraje wi, m tou di w sa menn. Ou pa ka pale lèd konsa menn. M pa lè w papa. Wi menn. M pa atis men m toujou di w sa menn menm. Si w nan konsa menm fòk si w nan stil menn. You know what I'm saying? Oh, I'm saying. Yo, ann pale non menn. Kiyès ou ekri a? Madanm ou ekri mesaj sa menm menn? Non monchè, m pa di kiyès. Ou pa konn kiyès? M pa konn kiyès m ekri a menn. On ti zorat? Ah, pa on ti zorat wi. On ti zorat? On ti zorat. Ah, pwoblèm sa la sa k pase? N ap fè si bèl grenn fanm kou madanm mwen, bèl grenn fanm kou madanm mwen m ta ekri. Pa betize. E sa m ta di tou menn. Ki bò sa? Menm si moun nan pa vle menn. Ba moun nan vag monchè. Ah, patnè ou anraje. Kòman ou di m son zorat ou ekri a menm? On ti zorat, on ti zorat. Depi ou di m son zorat. Li ta pa nan menm, ta pa nan bagay. Sa mwen m pa konnen patnè, m pa konnen. Oh manmi chérie. Mesaj sa k sou telefòn mwen, poukisa m jwenn li sou telefòn mwen? Olivier. Bertine? Men ki menm nan konnen. Sa m konnen menm. Mesaj sa ki sou telefòn mwen, di m pou kiyès ou t ap voye l. M pa ekri w non chérie. Mesaj sa men, mesaj sa, pou kiyès, pou kiyès mesaj sa? Bon, bon chérie. Kòk ou ekri mesaj sa? Men ki mesaj sa? Kòk ou anraje. A ki fanm sa ta pral nan? Kòk ou anraje. Si w ka ekri manzè mesaj, ou non ou anraje. Olivier. Di l pale avè m, di. Ou anraje. An ou ekri mesaj sa? Kote m ki sou? Oh, ou bèl ti zorat wi. Kote m ki sou? Ou anraje. Kontwole djòl ou tande ou menm. Ak m pale avèk mennaj mwen, kite m pale a mennaj mwen. Kite mesaj sa pou ki fanm ou t ap voye l. Men cheri kote m ki sou li pou mennen m ale maryaj kaka pou l. Pa fè m tenten konsa non. Di m pou ki fanm ou t ap voye mesaj sa. Di m pou ki fanm ou t ap voye mesaj sa anvan. M di cheri, m te konn ekri lèt voye ba ou lontan. Ou konn ekri ti m byen cheri. Olivier, sa vin te men men mesaj la. Mwen menm. Men ekri Men ekri ti m bebe. Men ekri ti m. Kòman m ekri ti w la? Ou pa pase m nan tenten pa vre? W ap pase m nan kaka? Kòman m ekri ti w la? W ap konfonn on mesaj avèk on bagay w ap ekri nan on kaye? Eskize. Di m pou ki fanm sa ou t ap voye mesaj la? Eskize. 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 Eskize m di w.